Jackie, pataje sa. Pataje sa. Lage l, lage l, lage l. Wi, m lage l. Nen an se lòt la. Yeah, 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 yeah. Un nez, une naine. Misye di gen nen machin. Wi, gon nen. Misye di gen nen machin. Gen majistra vil la ki la nan vil la la, nou gen direktè radyo Mikwo FM, nou gen majistra ki ansanm avèk nou la ki live nan vèy 12 jounalis RSF. Majistra, jodi a la, ou lan vil ou, e nou sou plas ou, donk, kòman w apresye travay jounalis yo fè nan vil la jounen jodi a, ke nou konnen ke jounalis RSF 12, Obsid Pétion ki te viktim pa bal, jounen jodi a, demen si Dye ve se antèman li, e yo fè yon vèy pou li nan vil Miragwàn, kòman ou apresye inisyativ sa a? Mwen, m ap salye tout vil la, m ap salye tout vil la yo. E lè ou di ou nan vil mwen, se plas mwen. Wi. Nou nan vil nou, nou se plas nou. Wi. Bon, nou nòmalman, wi, sitwayen vil la. 12 se zanmi m, se frè m. Ok. Avan m te jounalis, m te patnè. Mwen leve m maten, bonè bonè, m pral nan antèman l. M chwazi w. Ok. Pou al chante, e fè manman tout kondoleyans, paske lè yon sòlda tonbe, se tout moun, tout prèske moun frape. Men m di w, se zanmi m, se frè m, e gen anpil m te viktim ansanm avè l. Ok. Tout move moman l te pase yo, m sonje l te pase yo, m te ansanm avè l, nou te menm kote, Ayiti se yon frè l ye. Ok, vwala. Men lè w tande nouvèl la, kòman w te apresye, kòman w te jwenn nouvèl la, kòman sa te rive? Se peyi Dayiti, tout bagay posib, ou konprann? Kòm jodi a, ou konn, lè moun soti nan lari an, se lè w antre, ou konnen w antre. Men lè w anndan lakay ou viktim. Apa se la, chofè a dèyè volan machin li, 4 douvan 4 timoun. Pasaje a, sou machin li, se pa bay moun te jwenn nan peyi Dayiti. Egzakteman. Misye mouri paske se Ayisyen. Se fè an Ayiti. Ok, si w gon mesaj pou jounalis k ap milite e lidè dopinyon, ki mesaj ke w gen pou yo? Mesaj la, pèp ayisyen, m pa di l pridan, men se travay li. Fò l nan lari, fò l tout kote. Se konsyans ke moun yo genyen. Jounalis la pa ènmi yo. Jounalis la se ede l ap ede tout moun. Se pa paske jounalis la se yon ènmi pou w ap frape, pou w ap tiye. Sa vle di se konsyans ou genyen, monchè. Se lekòl ke nou aprann yo pou konprann jounalis la se pa ènmi yo ye. M pa ka di jounalis la pa pran lari. L ap toujou nan lari. Men fò kontinye pou yo veye tèt yo tou. Lè lari a twò, lè bon sans twò pa bon tou. Paske pa gen moun ki epanye. Ou gon ide ki kote antèman ap fèt, Majistra? Jiska prezan, m pa konn sa pou m ka fèt, sa k ap fèt demen maten, demen maten gen delegasyon k ap pase fòm nou pale. E kiyès ki nan delegasyon an, Majistra? Non, nan delegasyon an, zanmi, pwòch, pwòch, pwòch sektè a. Ok. Ok, vwala. Gon moun ki di m pou majistra a rele l, donk m pa konnen. Donk nou apre sa n ap gade. Nou genyen direktè, le PDG Radyo Mikwo ki avèk nou la. Donk direktè, jodi a la ou nan vèy jounalis konfrè nou 12 e nan vil Miragwàn ke jounalis nan Nip òganize. Donk ou prezans ou la e a ki santiman ke w la? Bon, se de tristès kanmenm paske se lanmò. 12 se te yon jounalis ke nou t ap swiv de prè. Li se yon konfrè menm jan avè m, menm jan avè w, menm jan avèk plizyè lòt jounalis ki la. M panse ke li t ap inakseptab pou nou ta pase aswè a pou nou pa ta make jou sa nou menm jounalis nan Miragwàn. M panse ke se vre misye tonbe nan kad travay li, paske misye t ap sot fè yon emisyon nan RSF, nan radyo li t ap travay. E lè misye rive Fòt Amerikàn, li tonbe anba bal bandi. E nou menm, sa nou ka reklame pou misye se jistis, paske se vre jodi a se 12, men gen plizyè lòt jounalis ki tonbe nan menm sans lan. Ke jodi a nou petèt nou pa nou pa fè sa nou fè a la pou lòt jounalis sa yo tonbe a. Men m espere ke misye ap jwenn jistis epi n ap mande pou tout moun ki nan metye sa, se pa yon metye ki fasil, se yon metye ki difisil, ap gen anpil pèsekisyon, ap gen anpil entimidasyon, men yo p ap ka bouche bouch jounal a laprès, paske an jeneral, pawòl yo la, fòk pawòl yo pale. Direktè, m konnen ou se yon lidè dopinyon, èske w okouran gen ankèt k ap fèt sou krim sa a? Li t ap inakseptab pou pa ta gen ankèt k ap fèt sou yon krim konsa, paske sitou pou yon jounalis tankou 12, misye se nèg la, Fondèblan. Fondèblan, ok. Misye se nèg Fondèblan, sa vle di misye se yon nèg ki konn abitye pase Miragwàn. Dènye fwa m pale a misye, m t al nan radyo RSF, m te jwenn misye ansanm a Yvien anlè a, li te fè ti pale. E m panse ke se yon lanmò, se yon krim ki fè tout moun mal. Tout moun, tout jounalis, tout moun k ap travay nan medya, tout popilasyon an, li fè tout moun mal. E m swete ke misye jwenn jistis an se sans. Demen si Dye ve, èske w ap nan yon, Majistra di l ap nan yon delegasyon, èske. Non, m p ap fè pati de delegasyon an, paske nou menm tou ki nan Nip, gen de aktivite ki pou okipe nou, m panse ke m ap nan Nip. Ok. Dakò, mèsi. Donk, n ale dirèkteman, nou gen yon gwoup jounalis. Bon, petèt ke gen jounalis ki kòmanse sou nan vèy la. Donk, nou gen direktè Rezo Nip Media ansanm avèk nou la. Donk, jodi a nou ini nou ansanm pou nou fè yon bagay, pou nou voye yon mesaj. E donk, a ki santiman jodi a ke nou reyini jounen jodi a? Bon, nòmalman, se depi 2 semèn, on a commencé à planifier cette activité, justement en mémoire de Pétion Rospide, alias 12. Nòmalman, kan yon jounalis frape pa yon kou di konsa, ki m estime ke se yon disparisyon, m estime ke se yon gwo kou ke laprès pran, bon, e medya an jeneral, ke yo pran. Donk nou, les journalistes ki regwoupe nou nan rejyon dè Nip, nou deside an omaj, nou fè yon veye. Ok. E veye sa a, li trè senbolik, nou batize l se yon veye patriyotik. E sesi, nou pran le devan, se nou gade nou wè gen anpil lòt kote nan peyi a, pa egzanp Channmas, gen de konfrè ki òganize jan daktivite sa yo an memwa de yon jounalis pami nou ki devanse, ki janbe. Donk aswè a, nou gen anpil adrenalin jisteman pou nou fè veye sa. E sesi, nou prè tou pou nou voye yon mesaj. E sesi, dezòmè, nou dan lè Nip kòm jounalis, nou chwazi e voye yon mesaj. E sesi, trè fò. pou ke sa sispann. E n ap pran dè desizyon e nous savons ce que nous savons bien quoi faire. E sesi nan de tèl sitiyasyon. Jounalis la tonbe, sa fè nou mal. E w ap wè ke nou gen yon seri de t-shirt, sesi an nwa e blan, avèk foto Pétion Rospide alyas 12 sou nou, ki montre ke jounalis dans les Nippes p ap janm bliye l. Men konsa tou, nou pran kou a, li fè nou mal se vre, e nou pral poze des actes dans les Nippes pou ke yon tèl ak rive ankò e n ap fè ce que de droit. Menm kan li pase Pòtoprens, nou menm nan Nip, nou ka pòte plent. Li pase Okap, nou menm nan Nip, nou ka pòte plent. Paske, jounal, alò, kòm medya li menm, laprès an jeneral, c'est le quatrième pouvoir, yo minimize. Et ceci, nous allons faire mener une bataille justement pour que le droit des journalistes ke yo repete. E sa k fè ke nou reyini la. W ap wè gen plis ke yon ventèn de jounalis, plis ke yon seri de zanmi, yon senkantèn d'autres amis de la presse ki reyini la, ki wè ke se yon trè bèl inisyativ ke nou menm dans les Nippes kòm jounalis ke nou pran, e n ap travay aske pou ke a chak fwa ke sa yo rive pou nou montre solidarite nou. Solidarite a se pa sèlman nan moman ke moun nan tonbe. Solidarite a se pa sèlman lòske yon moun frape pa yon dèy. Solidarite a se pa paske moun nan li menm li viktim de kou, men de vyolans. Men yon solidarite ke n ap fè pou ke pou n anpeche kèlkeswa moun nan nou menm, kèlkeswa jounalis, ta frape de tèl sòt. E n ap di ke jeneralman ke Leta li akonpanye jounalis yo pou ke jan de zak sa yo, yo pa repete nan yon peyi kòm Ayiti. Direktè, èske ap gen yon delegasyon ki ap monte Pòtoprens pou antèman an? Bon, nòmalman, nous avons prévu pas mal d'activités et ceci c'est la première. Nou te deside pou nou te moute Pòtoprens, men pa rapò avèk la conjoncture du pays, e gen yon sitiyasyon de sekirite ki ap evolye, e nou tande gen anpil manifestasyon apati de 6 jiyè jiska 8, 9 jiyè. Donk, pa mezi de pridans, de prekosyon, nou chwazi pa monte Pòtoprens, nou pa chwazi monte Pòtoprens pou ke nou pran yon delegasyon de jounalis pou ke nou ale e patisipe nan fineray sa. Men nòmalman, nou gen lòt aktivite. Pa egzanp, nou gen yon nòt de près ke nou sipoze bay, oubyen yon pwen de près nou sipoze bay, e ensesamman, swa dan la sware ou dan la matine e demen, nou pa konnen, men ensesamman, e n ap bay pwen de près la. E n ap di tout konfrè ki ap tande oubyen gade nou la, rejwenn nou, e sesi pou nou fè yon sèl feso, pou nou fè yon feso byen antandi, pou ke batay sa n ap mennen an, se pa pou mwen, Watson Siguineau, se pa pou Samantha Bellange, se pa pou tout lòt jounalis ki genyen nan depatman an, men se pou tout moun an jeneral, oubyen tout jounalis nan peyi a, dans le monde entier, ke n ap mennen batay sa, aske pou ke jounalis yo pa viktim dans ce sens. Mèsi, se te direktè Rezo Nip Media. Nou gen la femme d'abord, nou gen Samantha Bellange, e se jounalis Radio Flamax. Jodi a la nou ini nou ansanm, e nan ki sousi, donk nou la. Jan Siguineau di w li PDG, nou reyini, se ansanm jounalis depatman dè Nip ki reyini pou nou pote solidarite nou avèk Pétion ki malerezman te tonbe mal nan jou ki te pase anba bal bandi. Donk, nou chwazi nou menm pou nou mande jistis pou enstans konsène yo fè jistis pou jounalis k ap viktim yo jwenn jistis, paske nou twouve ke sa pa bon pou nou gen libète pou nou pale, malerezman n ap viktim chak jou. Moi même j'ai été victime, ok? Donk mwen mande pou, alò jounalis nan Nip mande pou jistis fèt pou tout jounalis nou yo ki viktim, oubyen ki mouri, oubyen ki gen pou viktim nan jou k ap vini yo. Donk se sa n ap mande, se sa ki fè veye sa aswè a la. Pwogram nan aprèmidi an la, ki kontni k gen ladan aprè de mwen? Jan w wè l lan, se nou gen de mizik angaje ke n ap woule, nou gen. pwojeksyon n ap fè sou lavi Rospide Pétion di 12. Epi nou genyen yon pwen de près ke n ap fè apre sa, k ap petèt gaye nan tout peyi an, paske n ap fè sa de manyè fòmèl pou tout jounal yo sur le plan national. Donk, se sanse sa, malerezman li deja two ta, n ap pale talè, men pwogram nan ap kontinye, jan m di li an, pou nou denonse zak vyolans k ap fèt kont jounalis nan tout peyi a. Dakò, mèsi Samantha Belange, Radio Flamax. Donk, nou gen plizyè moun la ki ansanm avèk nou. Nou genyen Mèt Lendel ki la avèk nou. Mèt Lendel, ou prezan, se yon bèl inisyativ. Tout jounalis Nip reyini jodi a nan vèy. Nou fè yon bagay senbolik. Donk, pale a popilasyon an, a ki santiman ke w la jodi a? Ann di ke se nou sou plas dèyè la nan yon sitiyasyon toutafè patikilyè. Se nan okazyon lavèy fineray yon konfrè, yon zanmi, men avan tou yon Ayisyen, avan tou yon moun. Pou ankenn rezon, pou ankenn rezon moun pa gen dwa detidale. Pou ankenn rezon ou pa gen dwa di ke lavi moun sa a li pa ka kontinye ankò. Pou ankenn rezon ou pa ka di moun sa a fò l sispann egziste. Donk se non sèlman yon Ayisyen, non sèlman yon moun, men sitou yon konfrè. E, m ta ka di le pire dans tout ça, se paske le cas du journaliste 12, se pa premye fwa sa rive. Sa se yon ènyèm fwa gen yon jounalis ki li menm, pandan swa l ap fè travay li ou sot fè travay li, ki malerezman tonbe. Mwen m panse se okazyon pou ke nou leve vwa nou, pou n di non, non kont, m ta ka di la, kont chas k ap fèt kont jounalis, non kont vyolans k ap fèt jounalis nan egzèsis fonksyon yo. Se vre nou konnen ke jounalis yo ap travay nan de kondisyon vrèman, vrèman difisil. Se pa de moun yo ki byen tanche. Donk, yon jounalis se paske li renmen metye l ap fè a ki fè l kontinye ap fè l. Donk, si se ta pou sa k gen pou avèk reminerasyon, jounalis la pa t ap fè l. E menm la ankò, donk, ou wè ke jounalis lan li ekspoze vi l, lavi l an danje. Donk, mwen m panse prezans nou la a, aswè a, se pou alafwa nou fè solidarite avèk tout jounalis, men tou se an memwa avèk jounalis sa a, yon gwo gason ki malerezman pandan l ap sot fè djòb li, pandan l ap sot pote kontribisyon l, paske gon bagay ke m souvan renmen di, m toujou di ke se langajman ki fè le sitwayen. Donk pandan l sot pran angajman l pou l kontribiye nan devlopman kominote l, malerezman yo asasinen l. Donk nou vini la a pou n di non, pou n di sa, nou espere ke se pral dènyè fwa sa rive kote jounalis yo menm y ap plede tonbe nan egzèsis fonksyon yo. Vwala, donk nou sou plas Dèriso, Mèt Lendel, donk nou gen plizyè moun ki avèk nou la. Nou genyen de kwonikè, nou genyen kwonikè e gadyen rangers ki ansanm avèk nou la e jounalis. Donk jodi a la ou prezan, donk a ki santiman? Bon, nou prezan avèk nan sousi pou ke non sèlman pou nou remèsye BVG Promo k ap fè travay kolosal, men pou nou remèsye tou e tout moun ki di ke yo se jounalis e tout moun ki fè pati de medya. Nou gen de pèsonaj ki ale, ke yo pa di anyen de yo, e jodi an nou gen 12 tou resamman ki ale pandan ke l t ap defann tout yon popilasyon, tout yon kominote, tout yon patri, e ki ale de fason prematire. Petèt jodi a se 12, se te kapab mwen menm, se te kapab ou menm, se te kapab yon lòt. Lè nou sonje ke Jean Léopold Dominique ki pase, yo pa ko janm di anyen. Lè nou sonje Brignol Lindor tou prè nou an la nan Tigwav ki pase, jodi an nou menm, jounalis nan Nip, nou kèlkeswa apatenans politik moun nan, kèlkeswa ran sosyal li, kèlkeswa nan sektè ke l ye an, nou mete tèt nou ansanm pou nou di non, non avèk sa k ap fèt, jounalis yo twò viktim. Dayè, se pa sèlman 12 ki viktim pandan peryòd lan, gen plizyè medya ki viktim, pa egzanp, nou ka site Radyo Tele Ginen ki ap fè yon travay enpekab e enpeyab, gen Radyo Kiskeya tou resamman yo te mete dife. Jodi an te gen dwa se yon medya nan Nip, te gen dwa se yon medya Latibonit, men nou menm nou mete tèt nou an asosyasyon pou nou di non, e nou di non, e se dènyè fwa. Jodi an, nou sou plas Dam Dèriso an, e nou pa fè l an kachèt, nou fè l pou ke tout popilasyon an wè, e tout Ayisyen konsekan, tout Ayisyen ki angaje pou devlopman peyi sa a, pou chanjman peyi sa a, nou deplore e nou di pwasennfiz avèk lafanmi 12, avèk fanmi medya, e nou di ke pwochèn fwa nou pa ta swete sa repete ankò, ke otorite ki konsène yo, gouvèneman li menm li pran yon inisyativ, li pran yon dispozisyon pou ke jounalis yo pa viktim nan fason ke yo viktim. Mèsi. Donk gen plizyè jounalis ki la ki ap reyaji. Donk nou genyen Exidor, Radio Caribbean. Donk jodi a ou la, ou prezan, donk plizyè jounalis gentan plase mo pa yo, mo pa w la kisa ke l ye? Bon, m salye w BDG, m salye platfòm ou yo, ke ou menm ki mete disponib pou fè travay edikasyon e anpil lòt moun ki pa gen chans prezan avèk nou la, k ap swiv sa k ap fèt an dirèk. Fòk nou di ke jou 12, Rospide Pétion se yon konfrè jounalis nou, se vre, nou nan Pòtoprens nou menm, nou menm. E kesyon jounalis pa bò isit, nou viktim anpil. Nou viktim, e misyon jounalis la se kisa? Se di sa l wè ak sa l tande a. San ke li balanse l, san ke li menm li pa mete pa l ladan. Se travay jounalis la. Jounalis, laprès an swa se yon miwa. Ou vin ladan l tou sal, w ap parèt tou sal. W al lave figi w lè w tounen w ap jwenn li pwòp. Se pou m di moun yo, jodi a jounalis la ka pale yon pawòl nan sektè ke w ye a l pa fè w plezi. Men sa pa vle di jounalis la kont ou. Demen, menm ou menm ki di l pa fè w plezi a, lòt sektè te fè l plezi fwa sa a, sektè ap fè bagay la ap pale, e ou menm ki pral jwenn glwa. Pou sa, nou jounalis yo nou rekòm. M panse si m rete silans, m ap rete pi plis chak jou. Jodi a se 12 ki ale. M konprann nan ki sitiyasyon 12 mouri. Se kesyon ensekirite a ki lakòz 12 mouri. E yon jenn gason ki t ap itil dabò peyi a, pou l t ap enfòme popilasyon tou sou sa k ap pase. Malerezman, m pèdi l. E nou menm jounalis lan nou òganize yon veye senbolik nan memwa misye k ap gen pou n antere depi 6 jiyè a. Nou p ap wè l ankò, nou p ap gen chans pou n ba l lòv ankò. M panse dènye lòv pou n ba li se jodi a. Nou òganize sa e m kwè sa ap rete, sa ap rive al jwenn fanmi l, sa ap fè pati achiv, achiv fanmi l pral kenbe ankò, paske nou ap wè ke 12 te vrèman enpòtan pou peyi a. Jodi a se 12, demen se ka mwen menm, se ka ou menm. Paske chak fwa ou sot nan emisyon, mwen di sa, chak fwa ou sot pale nan radyo, kapab se dènye emisyon ou. Paske sa w di a ou pa konn ki sektè li fè plezi, ki sektè li pa fè plezi. Donk, mwen m vle mande moun yo, m vle mande popilasyon, m vle mande otorite ki la, otorite an plas yo, se pwoteje jounalis yo, ankadre yo. Si se enfòmasyon yo bezwen, ede yo jwenn enfòmasyon an pi fasil. Jounalis la pa èlmi. Jounalis la se zanmi w li ye, pataje. Pataje enfòmasyon avè l. Lè w gen yon bagay nan zòn ou ki pa bon, se di l sa. Li menm li pral ankete pou l kapab genyen pi bon enfòmasyon pou l kapab pèmèt ke otorite yo menm tande e rive jwenn popilasyon. Otorite yo tou. Si jodi a la nou di yon bagay ke w fè mal, se pa kont nou kont ou. Se pou ou ke li ye. Nou pa kont ou. Se ede n vle w pou chanje. Donk, m panse aktivite sa la se pou make lanmò 12 ki ap gen pou antere demen demen. Dakò. Donk, nou te gen Radio Caribbean e nou genyen yon lòt konfrè Caribbean ki avèk nou la. Donk, jodi a la an prezans James. Donk, ak ki santiman? Monchè, se avèk yon santiman de vrèman de tristès ke mwen la e nan okazyon sa, paske nou pa la pou ke nou selebre lavi, men an reyalite se lanmò yon konfrè, yon konbatan, yon militan, ki li menm te mete li afon nan batay pou e pèmèt ke demokrasi li menm li enstale nan kominote nou, nan peyi nou. Paske n ap viv yon peyi ki trè difisil, BVG, kote ke dwa moun pa respekte, men kote egalman lè sèvis sosyo de baz, nou menm nou pa rive jwenn yo. Mentnan, e se nan konjonkti sa ke laprès li menm nan peyi Dayiti li menm l ap fonksyone. E domaj ke semèn dènyè, ebyen, yon lòt e pwofesyonèl de la presse ankò ki se Rospide Pétion li menm li rive pèdi lavi li. Kesyon sa li menm li fè nou lapenn. Men pandan ke nou menm n ap kriye depa Pétion, kesyon sa li menm li fè ke nou entèpele nou sou plizyè lòt pwen, ki se kesyon libète laprès. Paske laprès li menm li dwe fonksyone lib e libè, li pa gen dwa gen baboukèt nan bouch li. Li sipoze kapab di sa ke l wè, li gen dwa di sa ke li menm li konprann de reyalite peyi nou. E lòske nou rive nan yon nivo kote ke laprès la pa kapab fonksyone lib e libè, ebyen se yon gwo obstak pou demokrasi ke nou opte pou li menm. Paske jodi a nou menm nou fè chwa pou demokrasi, men demokrasi a li menm li gon pakèt volè, li gon pakèt aspè ke nou menm nou sipoze respekte ladan l. E libète pou ke près la fonksyone a li menm, se youn nan pwen ki genyen anndan demokrasi a. E chak fwa laprès pa ka fonksyone, se demokrasi a menm ke nou mete an danje. Men anplis de sa tou, jodi a, se moman pou ke nou entèpele yon enstitisyon ki se lajistis de notre pays. Paske Rospide se youn anplis nan moun ki viktim yo. Nou gen Brignol Lindor ki mouri, nou gen Jean Léopold Dominique ki mouri, nou gen Vladimir Legagneur ki mouri. Jiskaprezan, ankèt sa yo, yo menm y ap pouswiv e poko janm gen ankenn repons ki pote. Non pa pou yo leve moun sa yo ki pèdi a, Jacques Roche, men nou bezwen konnen kòman ke yo mouri pou ke gen de egzanp ki trase anndan peyi sa. E nou menm, nou entèpele lajistis de notre pays pou ke nou di l ke pran responsablite l, paske laprès la, travayè laprès, se pa ravèt ke yo ye, kòmsi k ap kouri devan poul, annik vire tounen yo bat yo beke yo tire. Non, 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 se yon lòt bagay ke li ye. E anplis de sa, youn nan bagay ki atire atansyon m ke mwen vle di, se pou lèzaktè politik, pou yo menm pran laprès la kòm bèf chen, oudimwens ki pran laprès la kòm etan zouti ke yo kapab itilize tankou yoyo ke dwa vire lagoch, vire ladwat. Non, laprès la pa sa. Mwen menm, mwen kont yo, mwen gen lapenn, mwen kont yo. Lòske yon jounalis mouri, ebyen aktè politik la yo menm yo pran l, yo swa yo rale l nan sans pa yo, yo vire lagoch, yo vire ladwat, kote kapital politik yo, san ke yo pa janm poze yon aksyon, yon fwa pou pwoteje près la li menm nan egzèsis fonksyon l. Paske jou ale, jou tounen, nou rann nou kont ke laprès pa janm pwoteje. An 2003, te nan peyi a, lòske yo t ap elimine yon pakèt medya, yo t ap kraze antèn radyo, nou te la. E jodi a ankò, nou rele ankò, nou gade nou rann nou kont ke Radyo Ginen viktim, Radyo Kiskeya viktim, Radyo Zenith viktim, Radyo Flamax nan Miragwàn viktim, Radyo Karibeyèn li menm ki gen jounalis li menm ke yo bat. Dikou, près la pa lib pou ke l fonksyone. E se sa ki deranje nou enòmeman. E kèlkeswa sektè ke moun nan li apateni ansanm avèk nou, nou menm nou klè sou sa. On moun gen dwa gen liy politik, yon moun gen dwa gen opinyon l, men pou opinyon l ou pa ka tiye l, pou opinyon l ou pa ka detwi l, ou pa ka elimine l, ou pa ka mete l nan sitiyasyon pou ke l pa ka fonksyone. Paske près la la ke jodi a, on moun ou gen dwa atake a, w ap bezwen l. Lòske w viktim, ou pral nan medya, ou pral pale. Egzakteman. M ankouraje nou, chak grenn moun k ap viv anndan sosyete a, pou yo pwoteje près la. Paske près la se yon miwa ke li menm li ye. W ap wè vizaj ou ladan l kanmenm. Antouka, mwen menm m panse ke se moman pou ke nou jwe senplis ansanm avèk kamarad 12 ki li menm ale, men nou rete kwè ke batay la li menm li fèk kòmanse, paske batay pou ke laprès li menm li jwenn plas li anndan sosyete a, se yon batay ki poko janm ap tèmine. Dakò. Dakò, mèsi. Te James, Radio Caribéenne, donk nou la. E jounalis yo ap fè. Se yon bèl anbyans, hein, kanmenm. BVG Promo en vivo live. Epi nan non tout otorite nan nip yo, nou ba yo love la. Adye, adye. Depite Lendel Delisme. Nou gen Top avèk nou la, Radio Top. De bèl inisyativ, jounalis reyini, donk pale avèk popilasyon. Nou salye DG, nou salye tout entènot k ap gade. Vrèman, nou satisfè jounalis nan diferan Nòmalman, nou konnen fineray 12 se demen si Dye ve. Men nòmalman, ansanm de jounalis ki nan Nip, ki nan Miragwàn, chwazi fè yon veye senbolik pou pèmèt ke pote solidarite nou ansanm avèk gran nonm sa, gran jounalis sa, frè nou, zanmi nou ki te konn ap fè yon sèvis kote ke anpil moun te konn enfòme avèk pa via RSF, men ki tonbe pa bal, ki nou menm kòm jounalis sa touche nou, paske nou menm nou pa epanye, jodi a se 12, demen se kapab mwen menm, e nan landemen se kapab lòt, men nou pote solidarite nou konsa pou nou pèmèt ke nou menm nan Nip, nou menm nan Miragwàn, nou menm jounalis ki bò isit, nou pote solidarite nou anvè 12 ki se Rospide Pétion, ki demen fineray li pral selebre. Anfèt, fò m di nou ke jodi a la, aswè a, nou nan Miragwàn, plas Dèriso, kote ke nou genyen pou nou bay yon ti prèch jis aprè ke nou menm nou fin fè veye sa a, epi pou nou pozisyone nou antanke jounalis, paske nou gen dwa nou pou nou eksprime nou. Se yon dwa konstitisyonèl, nou gen dwa nou pou nou pale libreman, kote ke nou p ap deranje pèsòn moun. Nòmalman, nou menm nan Nip, jounalis, gwoup jounalis Nip, nou pote solidarite nou konsa pou nou pèmèt ke moun ki lòt kote yo wè siyal sa ke nou voye bay anpil moun k ap swiv nou, pou nou di bon, nou pa rete endiferan, nou sanble toujou pote kolaborasyon nou pou pèmèt ke lòt jounalis nan tout peyi kapab wè nou menm nan Nip ki pa kont. Dakò, mèsi. Jackie, yon telefòn mwen. Ah, ok. Padon, moun si mete l tou atè. Se moun la. Ah, ok. CLT, ok. Sèl mwen ki gen entènèt sa la. E bon, nòmalman, e m pa konnen. M pa wè moun yo, hein. Ah ben, ok, ok, ben, Kite m al lakay mwen non, men fò m fè deklarasyon sa, wi. Ah ben, nou fè l, wi. E nan non tout jounalis, nou salye tout jounalis ki prezan yo. Jou ki 5 jiyè a, okazyon sa a pou moun Miragwàn, yo felisite yon gran jounalis ki se 12. Plezi 12 ki mouri antanke jounalis, sa pa fè tout moun plezi nan Miragwàn. Pèp Miragwàn pote senpati yo avèk 12. Yo mande apre pou tout jounalis ret pwòp tou nan fanmi 12 pou yo ka dwanitifye yo. Mèsi a tout jounalis e mèsi. Nou di adye 12. Kontinye fè travay la. Bwavo. Bravo, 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 bravo. N ap di Rasta, li pa yon jounalis, men li rale plim ni, donk li ekri yon tèks, donk se satisfè, se trè byen. Donk nou felisite sa. Donk gen yon bann nèg ki pale boul. Jodi a se pa boul yo pral pale, men kanmenm yo la. Nou gen Mackenzie ki avèk nou la. Jodi a la prezans ou la nan vèy la. Ou gentan pran anpil byè, kòman sa ye? Bon, e BVG ban m di w, prezans nou la aswè an pa fòseman pou nou bwè byè. Prezans nou se jis pou nou pote senpati nou. avèk 12 Rospide ki se pa sèlman yon moun ki sot nan gran sid peyi an, men ki se yon jounalis, menm jan avèk tout lòt jounalis nan peyi an, ki t ap fè yon travay nòb. Paske yon jounalis li la pou l enfòme moun, fòme moun, ou wè sa m di w la, kote enfòmasyon an ye, jounalis lan toujou kraze tèt li pou l al chèche enfòmasyon pou l pote l vini. Li tonbe nan sikonstans sa, ki vle di anpil bagay jodi an, nou prezan sou plas piblik Dèriso an, se pou n kapab pote senpati nou pa sèlman avèk fanmi Rospide, men avèk fanmi jounalis ayisyèn nan, paske jodi an se yo tout ki an dèy, se yo tout ki fwape. E jodi an se Rospide, demen se kapab mwen menm, se kapab ou menm BVG. E nan moman sa, nou vle voye yon mesaj, yon mesaj fò bay jistis peyi n, pou ke limyè kapab fèt sou lanmò Rospide, pou ke de jounalis pa kontinye viktim nan peyi an nan sikonstans sa, nan fason ke y ap viktim. Paske nou sonje Emmanuel Legagneur, jiska prezan pa gen anyen ki di sou li. E nou sonje, Domens te di talè an la, tou pre nou la, genyen, ebyen, Brignol Lindor, ki te mouri nan yon sikonstans ki te vrèman frape moun. Men kisa ki di, kisa lajistis yo menm yo di sou ka sa yo? Jiska prezan, tout bagay fèmen nan tiwa. Esperan ke yon jou limyè ap fèt sou, ebyen, de ka sa yo, pou yo pa repete nan sosyete pa nou an ankò, paske nou menm jounalis, nou leve vwa nou byen wo pou nou mande jistis ankò yon fwa pou tout jounalis ki tonbe mal nan peyi sa. Dakò, se te Mackenzie, donk Radio Flamax, donk nou live, nou genyen plizyè moun ki prezan. Nou genyen Ludny Bigot, jounalis Radio Flamax. Donk, nou gen anpil fi ki prezan la. Donk, jodi a la, ou prezan sou plas piblik Desruisseaux. Donk, a ki santiman? Bon, nou la jodi an, nou di bonswa avèk tout fanatik ki live yo. Nou la, se nan sousi pou nou rann omaj avèk jounalis Rospide Pétion ki tonbe. E nou se jounalis nan Nip, nou la jodi a se pou nou rann omaj avèk li, nan sousi pou nou konbat kont zak vyolans ki ap fèt sou jounalis yo. Nou bezwen popilasyon an konprann lè n ap fè travay la, yo bezwen nou. Nou pa fè travay la pou tèt nou, men se pou yo. Sa vle di fòk yo konprann sa e respekte travay la e ankouraje nou, epi se yo menm ki pou pwoteje nou tou. Sa vle di pa gen rezon pou y ap fè vyolans sou nou. Olye yo fè vyolans, se pito pwoteje nou lè nou yon kote. Paske tout moun ki se jounalis, whatever kote ou rive, ou bezwen yon jounalis. Vwala. Mèsi, Bigo Ludny. Nou gen Jocelyn Henry Claude, kòman jounal sa, jounal gaye. Donk, ou prezan la a. Donk, pale avèk popilasyon. Donk, nou la, se nan vèy, yon veye senbolik ke n ap fè pou konfrè nou Rospide Pétion ki tonbe. Donk, nou gen yon pwen de près ke nou pral bay. Ok. M panse se jounalis yo n ap reyini. Kòm ou la, m panse ke w ap tou genyen mesaj e primè, w ap gen la primè e de mesaj ke nou pral livre nan kad veye senbolik sa. Ok, dakò, mèsi. Donk, ok, vwala. Donk, pral gen yon pwen de près ki pral bay avèk jounalis Nip. Donk, nou pral swiv, nou mande pataje live la. Donk, se yon bèl travay. E se yon bèl inisyativ. Donk, se vrèman a felisite. Pataje live la pandan ke nou pral bay pwen de près. Radio Zenith pral an dirèk talè. M pa wè ki pwoblèm ki gen sa. Se gen plizyè medya k ap. Mwen la depi avan. Mwen la, m ale, mwen tounen. Pa t gen pou mwen la. Jiska mentnan. Pa bare live la, non? Y ap bare an dirèk la. Li te di sa, misye te di sa. Se sa l te di mwen. Men si m ta doute sa, rele l. Sa l di w? E jan nou pa jwenn li ki fè w ap pale anpil. M panse ou ta sipoze gentan lage l deja. Ki mele se Lendel monchè. Èske w jwenn? Ale, ale. Kòm emisyon nan fini a 10 è. Non, nèg sa yo toujou lage. Se yon ekip, yon bagay espesyal anpil. 1, 2, lage. Lage, lage. Jodi a se avèk anpil lapenn nou jounalis nan depatman Nip n ap obsève, malgre nou nan plen venteyinyèm syèk kote lalwa garanti dwa pou laprès fonksyone san okenn kontrent, libelibè, san baboukèt, kote li dwe enfòme popilasyon an sou tout sa k ap pase. Poutan, nan peyi pa nou, travayè laprès yo se tankou ravèt ki pa janm gen rezon devan kou l. Se sou gwo menas jounalis ak medya yo rive fonksyone nan peyi a. Nou sonje nan lane 2003, plizyè medya te konstate ke lokal yo ak enstalasyon yo te sakaje e anpil jounalis te oblije antre nan mawon pou opinyon yo. Tan sa a, nou te panse ke nou te kite yo dèyè, enben genlè y ap retounen ak fòs sou nou ankò. Paske lè n gade zak vyolans kèk jounalis ak medya nan peyi a, tankou Radyo Flamax, Radyo Karibeyèn nan depatman Nip, Radyo Ginen, Radyo Zenit, Radyo Kiskeya, Radyo Sinyal, Radyo Metwopòl, Radyo Karayib, elatriye ap sibi, san konte dènye an dat la, RSF, Radyo San Fen, nou rann nou kont batay pou dwa laprès respekte a fèk kòmanse. Ti tan sa t ap twò kout pou n ta site konbyen konfrè laprès ki swa fizikman, swa moralman atake e menm pèdi lavi yo paske yo te chwazi enfòme popilasyon an de sa k ap pase nan peyi a. Pandan n ap di sa, n ap panse avèk Liliane Pierre Paul, Marc Carl Dupiton, Jean Monard Metellus, Jean Léopold Dominique, Félix Lamy, Robenson Sanon, Jacques Roche, Brignol Lindor, Vladimir Legagneur ak anpil lòt paske n konnen lis la long. E dènye an dat la, se zak sanparèy sa ke konfrè nou Rospide Pétion 12 rive viktim, kote malveyan sanfwa ni lwa wete lavi l tankou yon lanp tèt gridap y ap etenn. Nou pa lajistis, nou pa ka endekse X ou Y, men nou pa nayif tou pou n ta di ke nou wè kou a. Se poutèt sa, alòske demen samdi k ap 6 jiyè a pral fineray Rospide Pétion, nou, jounalis nan depatman Nip, n ap egzije pou lajistis pran responsabilite l, pou l sispann ak ankèt ki pa janm fini l yo, pou l mete anba kòd malveyan yo ki komèt krim sanparèy sa a epi pini otè entèlektyèl yo. Pandan n ap egzòte tout sektè k ap pwofite de lanmò youn nan nou pou yo fè kapital politik yo, n ap di jounalis pa yoyo, kidonk nou p ap kapab rale l monte, rale l desann jan nou vle. Jounalis pa bèf chenn, nou p ap kapab trennen l kote nou vle. Jounalis se miwa, ou ka toujou kraze l, men nou sèmante 77 fwa 7 fwa, si w pa lave figi w, w ap toujou ret lèd. Viv yon près lib, granmoun, sanbaboukèt. Viv yon jistis fò, sanfòs kote. Ale an pè Rospide, batay la ap kontinye. Viv libète laprès. Mèsi. Vwala, se te Jocelyn Henri Claude ki t ap bay yon pwennprès. Donk, se konsa, aktyalite a t ap dewoule sou plas Dèriso Miragwàn. Donk, gen anpil moun ki deplase, anpil radyo ki prezan. Voilà. Panse ke nou ka fini. Pa bay misye byè. Misye di pa bay Non. Èk bèl vwa. Ok, voilà, n ap fèmen avèk James. Bon, nòmalman, se te yon evènman ki te kòmanse depi apati depi 6 è aprèmidi a, kote ke anpil jounalis nan Nip nou te reyini sou plas Desruisseaux an pou ke nou te fè yon solidarite, pou nou te voye mesaj sa bay avèk lemonn. E lè a li menm li rive pou ke nou menm nou kapab antre lakay nou. Nou remèsye tout moun vrèman ki te fè le deplasman. An nou remèsye de moun pa egzanp tankou Lendel, Pinochet, BVG, Radio Flamax, Radio Caribéenne, e Radio Top, Radio Micro, tout radyo nan Nip ki yo menm tout platfòm RSF egalman ki mete yo disponib jisteman pou pèmèt ke tout moun viv gwo evènman sa a. Nou espere ke n ap genyen pou ke nou rankontre ankò, non pa pou ke nou selebre yon lòt moun ki mouri, men lòske nou va konnen ke se lajistis ki pral bay ankèt, ki pral bay rezilta ankèt li e ki pral di nou men otè ki te rive pèmèt ke nou genyen yon viktim nan kan nou e pli jamè ke kesyon sa li menm li p ap janm repete ankò e ke laprès li menm li va kapab lib pou ke li fonksyone. Mèsi avèk nou tout ki te la. Se t on plezi. A la pwochèn. A la pwochèn. Mèsi egalman a BVG. Voilà, donk an dirèk live BVG, platfòm BVG Promo Haïti ki t ap fè w viv tout aktyalite sa yo. Donk nou genyen Jackie Mix ki te sou kamera a, ki t ap fè foto. Epi nou te genyen yon zanmi w Tilus Ernso ki te dèyè kamera a. Donk n espere ke n ap kwaze. Donk demen se antèman an, genyen delegasyon k ap soti nan vil Miragwàn ki prale nan antèman an. Donk se konsa aktivite a te ye. Bay tout moun ki te branche, ki te pataje live la, ki te kòmante. Mèsi, kontinye abòne avèk paj sa a ki se BVG pou platfòm BVG Promo Haïti. Se yon platfòm ki la, ki gen anpil kontni e ki la pou pale e valorize peyi a. Mèsi tout moun.